janm pèmèt ou fè m bagay konsa, w tande. M te twòp, m te janm pèmèt ou. Paske m konnen w t ap vin sou do pye m. Ou pa gen M konnen se yon grenn piman w t ap vin sou do pye m, wi. E alò, ou konnen m ap bay vag konsa? Ban m di w Anabèl, nèg ou li ye? Kòmsi, konpa pa ase pou ou oblije pran yon lòt nèg ou vin met nan kay la la pou plimen w? Bonswa konpa. Kòman w ye? M wè yon jenòm deyò, sa l ye pou ou? M te wè l deyò a, avan m sòti an m wè yon jenòm te nan salon an, sa l ye pou ou? Jenòm deyò a? M te kwè se kouzen w. Ko, sa l ye? Kouzen w, pase li vin la, Anabèl te prezante m li, Anabèl di m se kouzen l. Sèke se kouzen w tou? Paske Anabèl se sè w. Ou genlè sou oubyen w fou? Kòman sa? Kòman kouzen m nan? Kote m konn jenòm nan? Bon sa yo menm avèk Anabèl ki pral konn bagay konsa mwen m pa. Anabèl ki di w se kouzen nou? Wi! Anabèl ki ban m nouvèl la. Sa vle di sa yo menm ki pral konnen avèk Anabèl. M pa konn jenòm nan ni an pent, ni an penti cheri. M pa konn kiyès li ye. Bon, m rive nan salon an, m pa t konn moun nan, m annik salye l, m di l kiyès li ye, kiyès li bezwen. Jenòm sa tèlman pran m, li voye m a grap e l rale zam, m wè zam nan valiz li. Zam? Kòm on bandi. On bon bandi ou vin met nan kay la ou vin di kouzen m. Anabèl! Kote m jwenn kouzen sa wap vin di kouzen m nan? Anabèl! Wi! Kouzen m. Men mwen cheri, sa gen wap rele m, wap rele m an gran konsa. Wi m te kwè e ti jenòm sa ki te a te di m se kouzen li ye. Kouzen m ye, sa ki. Kot kiyès ki kouzen w Anabèl? Men ni. Oh. Men ni. Ana, non. Anabèl kote jenòm sa k deyò a, sa m te wè deyò an, kot kiyès ki kouzen w? Gade. Ou pa gen kesyon sa pou poze m. Non! Si, m menm manman avè w, menm papa avè w. Si w te gen yon lòt papa, oke, ou mèt di m. Men m pa konnen l. Mwen m pa konnen l. Tow tow, bienvenue, bienvenue, bienvenue mezanmi, salut, salut YouTube, salut fanatik nou yo, e merci pou sipò nou, merci avèk abòne nou yo, merci avèk nouvo abòne nou, merci avèk ou menm kap gad video sa pou la premye fwa sou chèn Fed Banm Ri Tou an, bienvenue, bienvenue, E gras a ou menm e se avèk sipò ou ki fè nap agrandi. A ou menm kap gad videyo sa pou la premyè fwa, si ou pako abòne avèk chanèl la, nap pran yon ti poz, nap montre ou kòman pou abòne ansanm avèk chanèl nou an. Ou peze ti bouton wouj lan, ou aktive ti klòch lan pou ka resevwa tout notifikasyon yo chak fwa n lage yon videyo. Vwala e nou retounen aprè poz lan. Mèsi pou ou menm ki te pasyante e pou jiska mentenan. E nou konnen e Les Sœurs Rivales se yon trè bèl feyton e kap dewoule sou chanèl madmwazèl sa a ki se Milova, yon trè bèl joli demwazèl. Mezanmi e si toutfwa ou poko abòne avèk chanèl yo a, fè sa kounye a paske yap fè yon trè bèl travay. Mezanmi nou konnen e nan Fed Banm Ri Tou nap fè w wè lè statistik yo, nap fè w konn kilè feyton yo lage e nap esplike w si toutfwa ke ou pat byen konprann yon epizòd pou kapab pi byen konprann. Nou prale mezanmi e nou konnen nan Les Sœurs Rivales, nan Les Sœurs Rivales nou wè sitiyasyon Konpa, konpa pran nan 3 sè tèt chaje e nou konnen e ki se Milova, Anabelle epi Fednaelle. Nou wè e sitiyasyon an, nou wè Fednaelle li menm kap defann konpa, Fednaelle kap defann manman konpa, nou konnen pitit Fednaelle la pa pou konpa e nou konnen pitit Anabelle te jete a li pat pou konpa. Mezanmi e nou wè Konpa nan yon sitiyasyon e ou menm k ap gade videyo a kisa w analize daprè medam sa yo sitou pou Anabelle ansanm avèk Fednaelle. Donk nou konnen Anabelle, nou konnen Anabelle li menm l ap defann enterè l e Fednaelle osi l ap defann enterè l. Men Fednaelle li menm toujou pran pretèks ke l ap apiye la fami Konpa. Kisa ou panse de reyaksyon lè 2 medam sa yo ki se Anabelle, Fednaelle? Lèse sa nan anba deskripsyon an, kisa w panse de 2 medam sa yo? Mezanmi nan kisa Konpa ye? Lèse sa anba deskripsyon an, nan yon kòmantè, bay pwendvi pa w, di kòman w konsevwa sitiyasyon sa mezanmi. Nou wè bagay la vin konplike e nou wè bagay la tèlman konplike, nou wè chak medam yo gon sekrè antre yo, se youn nan rezon ki fè medam yo pa ka divize paske len ap twonpe Konpa, tou lè 2 gen mannigans yo anba pye yo. Vwala e se youn nan rezon ki fè wè 2 medam sa yo, yo toujou ap batay men youn pa ka devwale lòt paske yo tou lè 2 gen sekrè ke Konpa poko janm ka devwale. Donk mezanmi se te tout sa ke nou te vin pataje ansanm avèk ou. Pa bliye chanèl nou an ki se Fed Banm Ri tou. Aktive ti klòch lan pou ka toujou resevwa notifikasyon a chak fwa nou lage yon videyo. Mèsi pou pasyans ou e n ap wè nan yon pwochèn videyo. Biw!